m pèdi la ankò? E pa lakay mwen m ye? La se kay mwen li ye. M pa konn sa w ap di m la la. Ban m pase. Mezanmi, ban m pase. M rele limenna ba ou. Alo. Sista. Mwen lakay la wi madanm, vini non pou n fè ti pale. Mwen menm tou cheri m te swaf sa. Ou konnen m gen news pou ou. Ooh, dakò cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Di m non cheri, sa w gen chita konsa? Li pa ale ankò non. Li voye di l ap prale. Kote papa m pa janm wè papa. Ay cheri, gen de bagay, si m esplike w ase piti ou p ap ka konprann. Ou pa genyen papa. E mwen k manman w, e mwen k papa w, tande. Depi lè m ansent ou, m te gen yon mwa ansent. Oh Jezi! Jan m kontan an, m byen se konsa n ap wè kontan tou. Hey, m ansent! M pa konn kòman menm n ap wè kontan wè bagay sa. Pase pou mwen, mwen menm m santi m an jwa. Nou pral gen yon bebe anndan kay sa pou rele manmi, papi, manmi. Oh Jezi! Hey, m pral rele l nan telefòn pou m mande kote l ye. Alo? Mwen anfòm. Kote w ye la, bee? A, w ap vini? Ebyen, ok cheri, m gen yon sipriz pou ou. W ap kontan? Byen si w ap kontan sipriz sa, cheri. Waw! Yon lòt sipriz, yon lòt sipriz cheri. Kè w ap kontan, bagay ou te anvi depi lontan. Se li menm. Sista, sista, antre non cheri. Bonswa sista cheri. Bonjou amour. Chita non madanm. E di m non sa w regle menm pitit. Ah m la konsa ou konnen m ap pase mizè m. M pa konprann ou menm non pitit. Gade yon moun. Pa di sa non madanm, ou konnen lavi a se konsa, gen jou pou sa. E kot mari w di m non? Non mawozo a sot pase la rantre nan chanm nan, m pa konnen kal tonbe non. E ou di m non kon mezanmi pitit, kon fè tan ti kay jene sa. Ou wè mesye sa pou m se non kalòt li poko mete a. Menm pou jan l te di w l te pran m l ap ede m, menm si pa gen goud ban m men gen kote l ka fè m rive. Men jounen jodi a ou wè se non kalòj pou li pran m li mete. Ayay. Bon news pou ou pitit. On ti gason la. Dèyè pa t nan, dèyè gen chans la, lòt ap menm bon anyen. Bebe, kòman sa ye? Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm, nòmal. M trè byen. Sa w vini la bebe, mwen? Cheri, m pa santi m byen depi maten. Kisa w genyen? Depi maten m santi kòman granmoun yo konn di la Roby. Ou pa boule tèt ou? Fè lawouli boule tèt ou. Tèt ou pou boule. E bon w ap jwe. Non, si w gen lawouli tèt ou pou boule. Ẹhẹn, m te boule tèt mwen. Ah ok. Mye se lawouli a, l ap fè kè w kontan. Se vre? M pa kwè se konsa kanal. Ah cheri. On sipriz wi cheri. Ou fè loto a? Sa w di konsa? Ah, si w fè loto a, t ap enpòtan, m t ap byen chanje machin mwen. T ap enpòtan. Ou nenpòt pawòl machin, machin, machin. A di pa gon lòt bagay ki plis enpòtan ke machin nan tou anndan kay la? Ou konnen machin nan enpòtan, bebe, enpòtan. Pase deyò a menm, pase nan bon machin a. Cheri, ke sa ke m ap pral di w la, li pi enpòtan ke machin nan. Paske machin nan, machin nan pa ka rantre anndan kay la. Non, konbyen kòb w ap ban m? Machin nan pa ka rantre, men kòb la ap rantre. Ah cheri, sa pa fè sa cheri. Ok cheri. Anvan m fè sa wi, pou fè ti vwa pou w ka cho. Ah non. Al chache kòb la manman, al chache kòb la cheri. Ah cheri, ou cho. Ou pa cho? Non, mwen te chache kòb la. M ap kontinye mwen menm cheri. Paske mwen genlè fè w kontan. Al chache kòb la. Al chache kòb la. Ah men ok cheri, dakò, m chache kòb la pou ou. Al chache. Se kòb sa m ap resi chanje machin mwen an tanm. Se yon mwen lè pa gon seri de bèl ti medam la pa pran machin nèf. Se pou m bay ba. Se pou m bay ba. Resan, di m si resan. Konnen m pa renmen nèg. Ah, ou konnen mwen tou m pa pran nèg. E m pa rete nenpòt kote. Oh non, wè, wè, m de gen lajan, l anfòm e ou konnen. Bon nèg sa m li plis ke dyaspora, jan mwen li ap fè de lajan. Konnen, mawozo a m mete deyò, m wè l te ale l tounen ankò. M ap eseye pou m wè si m pa konvenk li pou m fè l ale pou l al jwenn zanmi yo. M te voye nan tout anba kontwòl limyè anba pon yo pou wè l tounen ankò. Li te vin frape pòt la fè ti figi fennen tankou se kasav ki sou platin. M mete l deyò, li pa, li tounen ankò. Li te lè pou te li lè pou mete l bon, m di w m ap voye foto a pou ou. Wi, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann. Telefòn nan menm nan m ap voye foto a pou ou. Sa w resan. De nèg mwen ki pral vin fè m pase mizè paske mari m nan ou wè m avè l la ou wè m mete l deyò la epòk lè l te pran m nan menm si te se nan lari l te pran m men pou jan l te di l t ap ede m te panse l t ap ede m yon fason m pa ta vle etanke yon zanmi w ye pou mwen ou ta va chèche yon lòt moun ki pou ta vin fè m pase mizè ankò pou m al pase gad gad jan ou bèl mwen menm gete etap. Eben se mwen ki fè kò m bèl. Lè nan tan sa moun pa pase mizè ak gason pitit. Fò rele sou kò, rele sou kò pitit. Depi w wè m di m ap pran bon gason, m ap pran bon gason. E ou wè moun sa m ap di w la, lajan, lè fini l ap mete w nan pi gwo kay, lè la, li la pou ou. Posiblite ka la bon la tou. Men mwen zyè m ouvè se tankou se nan kalòj yo mete m. Nan kalòj m ye, pi jan m ye m nan kalòj. Se yon sèl anlè yo ka kwoke m. Antoulèka wa di m si w asèpte, dayè m pa vin a wè foto la, li gentan tonbe damou m, li gentan wè l ap fè m foulaj. Non ou konnen ki moun m ye, ou konnen se yon fanm ki renmen lè. Ah ou konnen, bon, bon, mwen, wè, bon lè, bon si w te nan pi gwo ekran m t ap pi alèz toujou lè m te vin t al ayite kò m dèyè imaj. M ap wè foto a pou tande. Cheri. Oh cheri. Men poze son sa w gen. Ou pa ka bo m anvan? Non, mwen sa ka. Men, e kòm m pral ba ou, cheri. Kòm ou di m bo, m ap bo, men mwen pa anpil kòb ki nan mwen non. I mèt sa l ye a cheri. I mèt sa l ye a. Fòk ou aksepte avè l, e vre? Non, sa pral depan sa w ban m nan. Cheri, gade sa. Sa sa ye? Sa sa ye? Chache papa pitit ou a madanm. Mwen menm. Oh cheri. Manman m di m se yon grenn edmi m genyen wi. Yon grenn edmi m genyen. Demi an poko pouse m paka ba fanm gwòs. Sa w di la? Kòman sa m ap di a? Ou pa tande manman m di m se yon grenn edmi. Yon grenn edmi poko de. M paka ba fanm gwòs. Cheri Chache papa pitit ou a. Papi, genlè w pa wè sa m ba w la. Kòman m fè pa wè? Gade byen, genlè w pa wè. Genlè. M gen de je, m gen de je. Genlè w pa wè byen. Non, pa manyen m, pa manyen m, dja pa manyen m. Oh cheri, vini papi, vini. Non, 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 pa manyen m. Oh! Oh, oh, se konsa, m gen 2 mwa depi m fè yon ti bagay avè w kounye a la pou w di m konsa ou ansent. Sa k rele konsa? Oh cheri! Sa k rele konsa ou ansent lan? Anplis de sa. Cheri ou pa choche? On bebe wi. Anplis de sa, m gen yon Cheri! Mi m poko gen 2 grenn, li poko pouse. M pa ka fè, m pa ka fè timoun. Bebe a k ap di w bezwen anndan kay la, ou pa depi lè w ap rele w papi, papi a wi. E li menm ansent la wi. Sa vle di, ou al pran l nan men nèg ou yo deyò a? Ou vle pote l ban mwen? E sa w di? Ou vle pote l ban mwen? E sa w di? Anben, w ap al ban m kout li tankou chyen. Tankou chyen, w ap al ban m kout li a. Cheri, pale ak madanm ou. Cheri, silteplè, pale ak madanm ou non pa. Silteplè, vini non cheri. M pa ka ba fi gwòs mwen di w. Cheri, vini non. Oh! E konsa l aji? Ah! M pa pale, m poko pale avè l. Gwen sot bwè, li ka sou. M poko pale avè l, paske e pa konsa l ap reyaji. Te m chita. Li k ap vini sou mwen, li k ap fè kè m sote. E pa vre. Sezi l ap fè m sezi. M pa kwè sa. E sa y fè m, valè bèl pwomès, li toujou ap di m konsa ke li ta renmen lè li rantre, depi nan wout kont timoun ap rele, papi, papi, tout jèn gason oubyen timoun k ap rele papi, li ta renmen yo tou. Kounye a pou m di l m ansent yon mwa, kounye a se kon, e pa vre, li ka sot fimen. Non, sa biza. Li ka sot fimen oubyen li ka sou. Kite m pran sa. M ap kite, gen soti la li reflechi m ap tann li vini. M poko ka kriye non, paske m poko konprann. Li te trete m tankou yon chyen, li te imilye m. Li te vini, li te fache ansanm avè m. Aprè de twa kat mwa, li vin parèt vant mwen nan dlo. Li pran malèt li, li soti, anojou m pa janm wè l. Men pase m pa wè l. Mwen gade m ansanm, mwen te gen lè vini. Cheri, kote w prale cheri? Ou cheri, cheri! Bebe wi, ou frape bebe wi. Sa m konnen, sa m konnen de pitit ou a? Sa m konnen de li? Ou frape bebe, vini non cheri. Sa m konnen de pitit ou a? Sa m konnen de pitit ou a? Cheri, cheri. Ah, silteplè. Ou cheri wa. M ap nevwe. Ay, ou ale pa. Kòman m ap fè cheri? Ou tande? M pa janm wè. Se mwen k manman w, se mwen k papa w. Ou gen, ou ta vle rele papa, e mwen pou rele papa. E mwen k manman, e mwen k papa. Pa mande m pou moun konsa ankò. Dakò cheri? Lè w kòmanse gran, gen de bagay, m ap ka esplike w plis pou w konprann. Dakò cheri? Pa mande m pou moun konsa ankò. Tande? Pa fache non cheri. Li dòmi. Fè m pitit mwen sa Jezi. Santi m ta viv bò kote papa l. Ou menm di m non. Kounya e sa m wè la o, e jan de zanmi sa ou gen E zanmi m li ye mwen menm wi, ki pwoblèm sa sa Se ou menm w ap mennen nan kay la la, Ki pwoblèm sa ki gen nan sa? Se ou menm k ap mete w nan eta jwenn la la, pa vre? E li menm menm. E li menm menm. Men pa gen pwoblèm non. On jou gen pou wè m tande. On jou ap menm. E pa zanmi yo k ap ba w konsèy k ap di w seri de bagay. Men pa gen pwoblèm. Kontinye rete a zanmi yo. On jou ap wè m kanmenm. Mande w yon ti posiblite. Ou menm tou.